Bonjou entènèt, bonjou entènèt, bonjou pèp ayisyen, bonjou frè Maxime. Se nan 4 kwen mond lan k ap tande nou, ki yon jou oubyen yon lòt pral tande mesaj sa. E se santiman m, se presantiman m tou m pral fè pase nan mesaj sa. Nou se jodi 26, mèkredi 26 jen 2024 la. Pou le moman m ap pale avè w la, mwen nan Chili, li fè 1 degre. E li fè 8 è di maten. Li te fè 0 degre la. Sa vle di 0 degre a, sa vle di, ou konnen a 0 degre tout dlo fè glas. Nan moman m t ap pale avè w la, nan tanperati m sot fè sa la. Depi w te met yon dlo deyò nan Chili, dòmi deyò a la, l fè glas konplètman. Men sijè m vin pale avè nou an la, se yon sijè ki gen rapò a tout Ayisyen. Se kisa? Se tèm Kenya yo, mesye Kenya yo ki rive an Ayiti. M wè gen moun ki kontan. E sa k ap di bandi yo pral peye sa yo fè, blablabla. E mesye sa yo k ap vin met lòd pou nou, blablabla. Ok? M wè gen lòt tou ki pa twò kontan, k ap eseye reyaksyone, men moun ki yon ti jan pa twò kontan yo, se plis bandi yo, paske yo ta renmen sitiyasyon an rete jan l ye a, paske li konvenab pou yo. Menm si tout pèp la ap mouri, ap soufri, men depi yo menm yo ka koule chanpay yo, manje gato yo, sans de patriyotis, de frè, de patriyòt, konprann sa sa vle di peyi? Konprann sa sa vle di moun sanble avè w, moun leve menm jan ansanm avè w. Konprann ke tout moun sa yo gen menm destine ansanm avè yo, yo pa konprann tèm sa yo. Bon, mwen m konprann yo. E gade yon bèl ti kay. Li gen yon bèl ti lakou m renmen. Ya. E tèm sa yo pa rantre nan vokabilè yo, pa fòt yo, yo pa gen edikasyon pou sa. E sa m vle fè nou konprann. Lè w wè nèg yo ap kraze lekòl, yo pa vle lekòl fèt. Se mo sa yo, yo pa vle w konn ni sans yo, ni valè yo, ni sa yo vle di. Epi, piske w pa konn sans yo, w pa konn valè yo, w pa konn sa yo vle di, enben, ou jwe avè yo, ou fè sa w vle avè yo. Nan nivo fè sa w vle ansanm avè yo a, inyorans ou an fè ou enkonsyan. Mo a rele enkonsyan. W ap viv dan lenkonsyan. Sa ki antoure w la, w pa konn sa l itil. Se tankou yon timoun ki gen yon zam nan men l, l ap jwe avè l, epoutan se zam sa ki ka touye l. Li enkonsyan. Inyorans rann nou enkonsyan. Enben, m wè pèp ayisyen ap viv nan yon nivo enkonsyan la. Se de santiman sa m vin pale ansanm avèk nou. M wè nou enkonsyan. E nivo enkonsyan sa, m pa wè l sèlman kay ayisyen non. M wè l nan mitan pifò pèp nwa yo. Se sa k fè. Sa w wè m ap di w la la, li gen yon pati ki sanble pwofesi dèyè l. Ou wè pèp nwa, pèp nwa poko prè pou l lib. Pase pifò nan nou ap viv nan enkonsyan. Pou m pa di tout pèp nwa ap viv nan enkonsyan, pifò nan nou ap viv nan enkonsyan, nou pa rann nou kont de reyalite yo. E piske n ap jwe ak tout bagay, tout bagay se jwèt pou yo, nou pran nou alalejè, e n ap betize. E, enben, de se fè, moun ki pi konsyan pase w lan, li devan w, l ap toujou devan w, e se li k ap toujou mennen w. Sa vle di, ou janm rive nan yon klas lekòl pou wè elèv la k ap bay pwofesè a leson, oubyen pou wè elèv la k ap bat pwofesè a, oubyen ou wè se elèv la ki ap bat, k ap di elèv la men ki lè pou l vin lekòl, bagay sa yo. Non. Sa vle di, moun ki devan w lan ki konsyan pase w la, l ap toujou domine w. Piske nou enkonsyan, nou gentan sou dominasyon. E pa kounye a, paske nou te gen, nou te pran fòs minista, yon pil fòs deja, ki te vin rann nou kont nou pa ka dirije tèt nou. Apèn nou voye minista ale, nou mete peyi a nan yon kawo, byen ke l te toujou pa t ka viv anvan, men kounye a l vin pi mal, pou nou retounen avèk yon fòs Kenya. Enben, de se fè, mwen menm di nou sa, yo pa mete nou nan esklavaj, se pa paske yo pa kapab, non. Se paske nan tan n ap fonksyone kounye a, nèg yo pa ka parèt. Pou yo pran w menm jan a lontan, pou yo refout ou nan esklavaj ankò. Men si kondisyon yo te reyini menm jan avèk lontan, pou yo te mete nou nan esklavaj, pa gon peyi nwa la pou le moman m t ap pale avè w la, la k pa t ap esklav. Pase n pa konsyan. M pral ba w yon dènye egzanp de nivo feblès nou. Èske w ka rann ou kont, èske w ka rann ou kont zam atomik poukisa nèg yo fè l? Menm si l ta 5 peyi ki gen zam atomik, poze tèt ou kesyon poukisa nèg yo fè zam atomik? Yo pa fè zam atomik pou nwè. Ay nwè yo se yon pil enkonsyan yo ye, yo pa konn sa y ap defann, yo pa konn sa yo vle. Men, yo fè zam atomik pou moun ki pi pre yo a. Oubyen kèlkeswa kote w ye a. Yo fè w konnen ke, a la minit ke, pou yon rezon ou yon lòt, panse w gen pouvwa sou yo, ou panse w ka vin domine yo, pou pran souverènte. Kòm mo sa yo tou, mo sa m ap di a la, anpil moun k ap konprann li. Pou pran souverènte peyi a, pou w ap vin pase l nan betiz, yo tou di w, souverènte peyi sa ap, n ap mouri. N ap mouri tou wi, yo pa gen pwoblèm pou yo mouri tou non. Men ou menm ou p ap egziste ankò. Se pou m montre w, bagay Desalin te konn ap di depi lontan an, jiskaprezan yo toujou ap di l. Jiskaprezan se moun ap di l, men se moun ki patriyòt, ki al lekòl, ki konn sa sa vle di peyi. Se pa moun, se pa moun la, depi l jwenn yon chanpay, li pran pòz l ap fete, epi vòlè pwòp frè parèy li, kidnape pwòp frè parèy li. E pa moun sa yo k ka di mo sa yo. Men se moun ki konsyan. Tankou pou le moman la, pou m pran egzanp byen senp ansanm avè w, kòm ou pa janm vle konprann, e si m pèdi tan m pale an jagon, ou p ap konprann anyen menm. Men m ap pran de ti egzanp klè ansanm avè w. Byen ke li nan anbago la, Kore di Nò di Ameriken, oubyen kèlkeswa peyi li a, betize pou wè, ranse vin touche peyi m nan. Sou kèlkeswa fòm li ye, m pa bezwen konn si se te ONU, si se Kò Afrik, vin manyen l pou wè, w ap wè sa k ap pase nan mond lan. Oubyen sa k ap pase lakay ou. Risi ap di menm bagay la la pou le moman. Risi di Ameriken, ou konn sa k pase? Mwen ap pran nèg lame w yo ap mete pre m. Yo pa rive lakay li non. Mwen ap pran nèg lame w yo ap mennen yo pre m. W ap chèche domine mond lan, m pa konn sa fè, w ap pran nèg lame w yo, w ap met misil ou tou pre m. Monchè, m vin di w sa. Misil ou yo twò pre m la. Pouse yo pi lwen. E si w pa ka pouse yo pi lwen, si m pale avè w, ou pa ka tande, m ap fè w pouse yo. Enben, e nan menm kondisyon sa a, wi, gen gè Ikrèn la. Anplis de sa, li di Ameriken mò gon sèl foli gwo nèg. Si ou ta ranke manke betize ansanm avèk tout alye w yo, e malgre tout menas w ap fè yo, pou kraze souverènte peyi m nan, enben m pa kache di w sa. Depi souverènte peyi Risi a menase, n ap kraze mond lan avè w. Twazyèm gè mondyal la ap tou fèt. E lè twazyèm gè mondyal la tou fèt la, li di ke m konnen m p ap genyen. Pase si gè a fèt pa gen moun k ap genyen, kit li se ameriken, kit li se chinwa. Men li di m konnen yon bagay. Sèl sa m konnen, ni ameriken an a tout alye l yo, ni nou menm nou youn p ap egziste. Ou wè poukisa yo prè pou souverènte peyi yo? Enben, Kore di Nò tou, lè w wè l ap mennen, lè l di ameriken ranse ansanm avè l la, se pa paske l konnen l ka goumen ameriken non. Li di m konnen m ap mouri tou. M konnen m ap mouri tou. M konnen pèp mwen an p ap egziste. Men m pwomèt ou tou pèp ou a tou l p ap egziste tou. Men pawòl sa yo se pawòl moun ki konsyan, ki konn valè sa sa yo vle di, jan m t ap di nou an, peyi, souverènte, ki ka defann yo. Men lè gen anpil moun sòt anba tankou Babekyou, tankou Lanmò 100 jou, tankou Izo 5 segond. Non, w ap wè nèg sa yo, pandan yo di w yo chèf y ap byen pase, gad tout zòn bò lakay yo a, e li k pi sal. E moun yo k pi pa ka manje. Olye yo chèche fòma tout mete avèk, y ap pran pretèks se moun ki te met zam nan men yo, moun nan te met zam nan men w. Mwen menm m pa vòlè. M pa vòlè non mwen menm. Mwen menm m pa kache di nou sa, m te pase nan Site Solèy tou. M te leve nan Site Solèy tou. M pa vòlò non. Pa gen okenn moun ap pran eskiz, yo te met zam nan men l, e moun ki fè l vòlè. Non, ou te tou deja gen san vòlè, ou te tou deja gen san sanwont lan. E sa k fè, e mwen menm m wont. Bon mwen menm franchman, si yo te ka remete nou nan esklavaj ankò, li t ap fè m pi byen. M t ap pi kontan wè se nan esklavaj nou ye, olye se sa n ap fè peyi, nan kondisyon sa n mete peyi a la, ap fè yo pale moun mal. Bann sanpidè.